lanmou pi fò. Ou konprann sa m di w la? Kòmsi mwen menm m pa ka renmen yon moun. Antouka, si m renmen w, m ap. Si se vre, Teddy soti, Teddy leve w gwo lo. Ah, Teddy, bon, lè Teddy vini, se ti pral wè chato Rutshelle la nan West Palm nan. E la l pral, e la l pral amoure. Antouka, se sa lari a di. Bon, I don't know. Se sa lari a di. Men li ta pou bèl istwa, long distance vre, jodi a. Paske yo poko rankontre. Ou di yon bèl bagay la. Fòk yo rankontre kanmenm, wi. Yo poko rankontre. Teddy poko al Kanada? Rutshelle, wi, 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 Teddy, tande. Dènye fwa Rutshelle sot Kanada, li te an jiyè 2024. Toutan Teddy an Frans, wi. Rutshelle al lòt bò a deja. Rutshelle poko al an Frans. Ah. Antouka, ok, so Blondine D-Perfect, Rutshelle, Teddy Hashtag, ki koup ki pi bèl? Men koup Rutshelle la poko ofisyèl. Li poko bon, shit, sa vre, m twò cho la. W ap antisipe nan bagay yo. Bon, ann swiv pou n wè. Sèl sa m konnen. Men Teddy leve gwo lo. Teddy kenbe la frè m, si se vre. Sèl sa m konnen, si se vre, se de gwo atis ki ka fè anpil bèl mizik ansanm. Wi, yo ka fè bèl mizik. Anpil bèl mizik. Teddy se yon kokenn chenn songwriter, kokenn chenn, se yon gwo atis. Bagay misye ap fè yo, pa gen moun ki ka fè yo. Se kòmsi misye ap fè R&B slash afro slash caribbean konpa. Li tèlman, misye tèlman fò, man. Monchè, se